Tout moun ki pa gen yon dosye imigrasyon an atant, fè m te di moun yo, tout avantaj yo bay isi, pwofite l. Moun ki pa gen yon dosye imigrasyon ki an atant, oubyen ki pa t gentan gen yon estati legal, tankou tps, azil, elatriye, ap oblije kite Etazini. Se sa ajans lan deklare. Sinon, otorite amerikèn yo fè konnen si benefisyè yo pa gentan jere sa aprè ekspirasyon peryòd 2 zan, kidonk peryòd parole lan, pwogram Biden nan, y ap mete yo sou depòtasyon. Antouka, bagay yo anpil. M pa konn sa n fè n ap peye non papa. Sa di si w pa gen yon stati legal la nan men w, se sèlman pwogram Biden nan fèy ou te antre a t nan men w, dezole. Li posib pou w retounen al jwenn peyi w, nan peyi w. E awa yo di wi Ayisyen e pa awa wi. Y ap vide awa atè, sa vin fè yo pa gen tan pou yo menm tande sa k ap pase otou de yo k ap bon pou yo. Pafwa m koupe ekstrè emisyon an, m voye l ba yo pa m tande l menm, sa pa enterese yo. Enben pa gen pwoblèm non papa. Bagay yo melanje nan men nou la.